Bon, bèl nou pa ka nan, nan. Non, e ansanm nou ye lekòl la, nou pa gen pwoblèm, men. Pa fòseman sa, nou te toujou konn pawòl la. Se pa mesye a ki vin fè nou konn pawòl la, non. Antouka, timoun, ann ale, ann ale, ann ale, kite m vit la, m al chèche kèk kote m jwenn yon ti kola, yon ti bonbon, vant mwen tou ap fè m. M panse pandan bagay la mwen vin pa ka kontwole tèt mwen. Epi kounya la mwen vin oblije like kòmsi mwen vin oblije obligasyon sa te rive tankou pa malè. Medam, yon ti pawòl silvouplè, nou ka pale ansanm? Monchè, fò n pa lage, fò n pa lage baz konsa. Bon, premye tan men, tan ki yon ti jan bagay fòkè men. Monchè, m te byen bezwen nou jodi a wi. Ann pale non. Pandan m wè w la la, m ap tou pwofite moman an pou m eksplike sa ke m vle eksplike a, men fòk Alpha ta la wi. Bon, se yon posiblite pou l la, sof nou kapab rele li, nou pa konn kote l ye sèlman lè sa a. M ap just di misye vin jwenn mwen bò lakay la. Vwala, vwala. E pou n ka rankontre ak misye. Dakò. Misye si bagay tou men. Èy sa mache avèk. Se nèg sa k ap rele m la nan moman sa la. Yo Alpha, sa k gen la menm? Nèg anfòm wi. Kote w ye la? M bezwen w papa, m alizi la menn. Èske w ka rive kote m bò lakay la menn? An ok, bezwen men bay ti manman. M te tou nan lari la menn, m tou pre bò lakay la menn. Monchè m gon bagay enpòtan pou n pale menn, ou konnen se yon staff nou ye menn, gen kèk ti prensip fò n mete paske depi avanyè m pa janm wè nou menn, nou gen bagay enpòtan pou n pale menn, kòman w ka rive sou mwen la? Ah monchè menn m pa tèlman vle anonse non men kòm ou gen bezwen men antouka pa gen pwoblèm menn m ap rive sou ou menn, m te tou nan pre a menn. Ebyen pa gen pwoblèm non m ap tann ou. Tchaw. Bon m ap bezwen nou. Antouka ou bezwen baz mwen se bon m ouvè tout moun. M wè nou ap fè ale retou, ou di mwen mwen n ap sòti ale nan nou se inivèsitè. Ah wi. Donk Ou te gen yon bagay ke ou te anvi di m? Donk ann fè yon ti kominike ansanm. Donk se yon bagay mwen apresye anpil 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 malgre sitiyasyon an di men mete yon bagay nan tèt la se kòman nou kapab di sa? Ipè enpòtan, li enpòtan pou Plis ke enpòtan. E kenbe la, pa lage, e m konnen Bondye nan konpasyon l tou, l ap ouvri yon pòt pou nou. E mwen di nou l ankò, pa dekouraje. Ti papye sa tou? Non, non, non. Ok, mèsi. Non, paske mwen son pou. Medam, sa mesye a di a li vrèman bon, li enpòtan paske ale lekòl, aprann yon bagay, li toujou enpòtan. Wi, si l pa t enpòtan, nou pa t ap fè l. Ok, dakò, enpòtan. Oh, kenbe la. Alpha papa, sa k pase? Poze men ki men kenbe m te nan lari men, so m rele gen m rive sou ou. M pa wè w menm non, m pa konn sa k ap pase konsa non. Men poze trankil ou paske nou gen yon lòt refleksyon ap fè. Sa k pase menm? Ou konnen men, poze men epi m gen patnè m nan m ap tande pale nan zòrèy mwen men, m oblije fè yon kout poum lakay mwen menm paske Pa okipe misye menn, pa okipe misye, m te byen bezwen nou maten an menn, paske m rankontre a Lizi la, m di bon li enpòtan menn, pou m rele w pou m di w la nou nan blòk la lakay la la menn, nou ka fè yon ti pale menn. Monchè. M gen lontan m pa wè misye menn. Lizi di m sa k ap fèt. Men ou konnen nou la. Men poze. Nou la. Men Alpha nan Nou lage, nou la. Ou konnen Alpha tout tan. E mafya. Yo la y ap met may anba anba. Ooh ok dakò mèsi se byen donk nou pap rete twòp an pasan kòman nou rele konsa kijan de moun nou ye kisa Nou sou moun wi nap fè kòl san kachèt nou. Mwen m se André. Noémie. Enchantè André se Marlie. M ka konn non pa w tou? Marlie. Marlie, enpòtan, enpòtan. Mwen menm m se Jeff. Marlie m kontan. M kontan, m kontan pou jan ke ou tande epi ou apresye nou tou. Sa pa ta pwoblèm. Donk kisa nou, kijan de moun nou ye, kòman, kisa ke nou fè nan lavi, kisa. Tann non. Tann non, kisa ke nou fè nan lavi, ok. E yon bèl ti Mwen se yon bèl ti nwa pikan. Ti marabou. Monchè lè m wè m gade konsa m vire m poste m konnen nèg byen kanpe. Se la m gentan wè l. Monchè depi nan zòn nan li ye m ap rive sou li. M ap pa rive sou li menm. Ou atann ou rele m nan la men li kanpe m te kanpe la. Èske w ko ap bon? Non m pa ka di m ap bon men kòm nou tout genyen, m ap tante chans mwen pou m wè kòman li ye paske m poko ka di m ap bon. E m konnen m ap bon paske m konn kiyès ki Alpha. M prèske bon papa. Mennen manzè nan baz ou apa. Monchè poze non. Kòm m poko konnen afè, m poko ap mennen nan baz la kanmenm. Men depi m bon nan m ap. Ban m di nou yon bagay. Si tout fwa gen youn nan nou k gon mennaj, ou pa mennen l nan baz epi yon bagay pase, La, mesye, nou pa ka bay pèsòn moun kè. Sa se yon lòd oubyen se sa l ye? Ban m di nou yon bagay. Sa se yon lòd. Ban m di nou yon bagay. Ou big patnè m, ou se big patnè m, pa vre? Ya, m konn sa, men. Kòman n fè gen mennaj nou, nou pa prezante l? Non, mwen m poko gen mennaj. Non, sof ou konnen gon bagay, Kelly. Lè yon mennaj ou, lè mennaj la fin dakò avè w. Ok, byen ke misye te di te wè li te pale. Depi e pale w ap pale ou poko gen mennaj. Pa gen pwoblèm. Ok, di m sa ou rele m ou di kenbe. Ok, m te bezwen w, n ap pale. M p ap pran anpil tan avè nou. Ni Lizzy, ni ou menm, nou konn kiyès ki Kelly a, pa vre? Apre sa, n a di e jilèt mwen ye. Non, se Li se yon mekanisyen. Dakò? Mwen menm, mwen se yon entèpretatè. Donk, se rezon sa a ki fè m plis ankouraje nou kenbe, pa lage, e edikasyon se yon kle douvèti. Dakò? Mèsi. Wi, oh. Ebyen dakò, nou pa rete non. Ebyen enpòtan. Non, nou tou ret la avè l, kontan li rete. Kontan wè nou. Ok, ok. Ou pa prezante tèt ou non. Oh, sa va, hein, Mali gentan pale. Medam yo, m pa konnen kòman yo kanpe ankò, patnè. M rele n la, mesye, se jis pou m pa bay chans menm. Kèlkeswa sa ou kwaze sou wout ou, pa bay chans menm, menm, menm. Nenpòt erè w fè. Ah, e konsa l fèt la menm. Nenpòt erè w fè, papa, yo k ap wè l wi menm. Ou wè depi w rate yon okazyon, ou tou pèdi l nèt. Se sa k fè m di nou, prezante moun nou nan baz epi pou n ka met prensip sou medam yo. Mesye, ou konnen m pa p rete non, paske m te di m ap sòti, m son pa kontan. Manje moun, met prensip sou moun. Bat pou pa fini ansanm avè w. Avè m gon ti grenn e souse l souse m baz. John, eben, m ap tou rive kote patnè m la wi men. Eben. Shit. Sa se pati k ap mennen vè inivèsite a. Psst! Dakò. Bonswa. Mwen se Alpha. Se Tamara. Wow. Mwen tou kanpe la m fin tire mwen. Jodi a m pa pran nouvèl medam yo menm. M pa konn sa k pase. Hey, mesye, m pale silvouplè. Salut. Bonsoir. Ça va? Ah oui, ça va. Salut. Bonsoir. M anfòm. E bon, rezon ki fè m rele w jodi a, m panse ke menm si nou fè ti mache, m ta renmen reyèlman ke nou progrese serye. Kèlkeswa sa ke nou ta bezwen, gen yon jou fò l reyisi. M santi ke nou gen de tan, se vre ke m te pran nimewo w, e m te gentan di w rezon ki te fè m pran nimewo a, e mwen bouke pale ansanm avè w. Bon, m p ap di m bouke paske m p ap janm bouke pale ansanm avè w. E m ta renmen, kòm m panse ke lè w dèyè telefòn nan, se yon lòt moun avèk lè w fas a fas a, petèt li kapab se paske w dèyè telefòn nan ki rann ke ou pa janm ka aksepte m tout bon vre. Se pa sa ki koz. Pwoblèm nan se ke m pa ase konnen w vrèman. M pa konnen si sa w di m de ou yo se verite. Mwen abite tou pre a la, e byen ke mwen wè w ap vini la, sa vrèman e trakase m anpil. So, m pa konn si m deranje nou, petèt mwen rele. Non, pa ditou. Ok, m vrèman kontan sa, trè janti. E mwen sonje yon lè mwen te rekonèt ou la tèlman. Ou fenk vin ret nan katye a oubyen? Wi, mwen apèn gen 15 jou. 15 jou, byen ke mwen te wè yon lè t ap pase bò inivèsite a, te tou prè bò lakay la, m pa konnen si se la ke te lekòl. Wi, se la. Waw! Ou konnen depi jou ke mwen te wè w t ap pase ansanm avèk 3 medam yo, bon, mwen te vrèman pasyone de ou menm, so mwen di kanmenm, fòk mwen gade si mwen ka rive sou ou, men m pa konnen si m deranje w, byen ke mwen te di fè sa pou ou. Mèsi. Sa deranje w? Donk ou sanble avèk yon moun ke vizaj ou pa twò konekte pou mwen non. Sa petèt. Donk, se pa ou menm mwen te wè. Fò n fè yon ti avanse la. Pou n ka pale la. Se pa ou menm mwen te wè jou ke mwen t ap sot lekòl avèk medam yo? Ou ta soti nan inivèsite, je crois. Wi, m t ap soti nan inivèsite a. Oh! Anchante, anchante, anchante. Donk mwen bliye non an. Non an se André. Ok. E ou menm, si m pa manti, se Marlie. Wi, Marlie. Enpòtan, enpòtan, m pa bliye, m pa bliye. Wi, sa fè m plezi paske m wè ke ou toujou sonje non an, epi mwen menm, donk ou konnen, pa rapò avèk etid, ou konnen m ap etidye, sa vin rann ke mwen pa vrèman Ok, egzat, egzat. Donk men sa fè plezi, ou wè m ap pase a, epi ou rele m, donk sa, kenbe la, kenbe la, paske yon jan de moun konsa, ou konprann, se sosyete a akeyi yo tou. E, ann avanse lòt bò. Solèy la te gentan vrèman pran maten. Solèy la vrèman ap bay pwoblèm. Se pou sa ke m pa ka vrèman solèy. Ok. E wi. Ou di m ke ou pa konnen m ase. Men, yon sèl fwa ou wè m nan, ou pa t ap janm konnen m. Menm si ou te wè m plizyè fwa, si toutfwa ke nou pa ka fè yon sèl, ou p ap janm konnen m. Vrèman? Serye. Sètadi ke si ou aksepte m nan vi w, m panse se lè sa a ou pral chèche konnen. Gen bagay m pa ka esplike w san ke w poko konprann. Vrèman. Men m vle konnen egzakteman, èske priyè pa m nan p ap janm monte vre pou m ka jwenn sa ke m bezwen an? Se pa sèlman jodi an, se ke m renmen w, mwen vle genyen w. E mwen di w, mwen bouke di w sa nan telefòn. Men jodi an m vle di w sa oklè. Sa k pwouve m ke w renmen m vre? Ok, gon bagay ke vrèman ou p ap konnen sa k ap pwouve si m renmen w. Men lòske ou vin aksepte m nan vi w, ou pral vin dekouvri egzakteman mwen te renmen w tout bon. Ou konnen m vrèman pasyone de ou menm depi premye jou ke mwen te wè w t ap pase a, m di kanmenm fòk mwen rive sou ou paske m panse avèk ou menm anpil paske m poko menm rekonèt se kòmsi m te gentan rekonèt ou. Se vre. Byen ke yo di m rele Tama, pa vre? Wi, Tama. Non konsa mwen te vrèman renmen. Ok. Dakò. Depi m ap siveye sa w gen la w ap siveye la, gen yon moun w ap siveye sou katye a? Non, papa m konnen bòpè, konnen mesye sa toujou. Bon, nou konnen tout paran toujou sansib pou pitit yo trè jalou tou. E sa p ap tèlman deranje w paske mwen pa yon move moun sou katye a, petèt m ka pa rekonèt ou men yon lè la rive konnen m tou. Dakò, men m poko rete non. Ou pral ale? Ebyen si w prale m ta renmen rete an kominikasyon ansanm avèk m kapab jere sa, nou ta rete an kominikasyon sa w panse? Dakò, m ap pase di w. Ok bon, vrèman sa fè m plezi. Ou kapab mete sou sa. Alò, ou vrèman bèl. Mèsi. Fè m plezi anpil. M gentan santi ke m vle rejwi lanmou nou ansanm anpil. Sa vle di pou m ka rele w nenpòt lè m vle? Dakò. M ka rele w? Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. À la prochaine. Bye. M ka poze w ti kesyon? Wi, pa gen pwoblèm. Kiyès ki papa w? Papa m se Descat. Destiat? Poukisa ou. Donk se pa anyen. Se pa anyen. Ou rekonèt oubyen gen pwoblèm? Wi. Èske Destiat lan se pa yon òm li konn regle afè bay papye? Wi, men m trè etone. Kòmsi se ou menm k ap ban m papye m an detay la wi. Non, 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 se pa anyen, non, se pa anyen. Talè, m pa vrèman konprann reyaksyon sa ke ou ban m nan. Non, se pa anyen. Se pa anyen. Ou kwè se pa anyen? M rekonèt Destiat. Si toutfwa ke ou pa ban m chans, kòman ou pral fè konnen si m renmen w? Ok, donk, m pa fin twò renmen afich la ke ou ban mwen an, paske ou pa ban m dòmi toutan souri an. Èske gen yon Non, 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 nou toujou gen souri an, men tou senpleman, ou konprann. Donk, yon jou konsa, n ava rankontre epi n a toujou kontinye sou sa. Donk, ou gen pawòl pou ban mwen wi, paske m pa fin twò. Donk, kòm nou te rankontre, nou gen pou nou toujou rankontre, petèt si gen yon ti diskou ant nou, e pa kontinye w ap kontinye. Men wi. Ebyen, ann kontinye, epi n a kontinye dyalòg nou yo. M pa vle pou fin aksepte renmen avè w aprè pou m regrèt. Tankou, bon, ou di regrèt, m pa konnen si se regrèt paske ou te renmen ansanm avè m oubyen. Yes, m pa vle pou sa pa mache, pou vin gen pwoblèm. M konnen nan tout relasyon fòk gen pwoblèm, donk m pa gen de seri de bagay m pa vle. Ok. M panse ke ann pa panse nan pa mache a, ann plis panse de mache a. Paske ann pa met ide negatif, ann nou plis panse pozitif. Sa bon, ou pale ase. M santi m fè w soufri twòp tou. M deside met yon fen nan sa. M pa vle sa kontinye. Wè m retire linèt la pou m wè, pou m ka gade w nan zye, jis pou m wè, pou w kab di m sa w vle di. Jis mwen, ou aksepte ke ou genyen m nan vi w, ou ofri m kè w menm jan mwen m te ofri w pa m nan. Seyè, jodi an, nan ki jou ke mwen menm, mwen konsidere jou sa a kòm premye jou manman m te ban m nesans. Se ke se yon jou ke m p ap janm bliye. Wè, pase pou m ta bliye, mwen te espere. W ap fè m timid wi, ou pale anpil, ou di m anpil bagay. Non, mwen gen anpil pou m ta di w toujou. Men jodi an. Ok, ou pa kwè m renmen, m aksepte renmen avè w tout bon? Si w di l, se ke m kapab kwè. Paske yon bagay ke ou fè jis pou M vle pwouve w sa.